Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis téléspectateurs, bonjour, bonsoir. La Vérité Présente se réjouit cette semaine de vous retrouver pour vous partager la 11e leçon de l'école du sabbat intitulée Diffuser l'amour. Déjà, nous vous souhaitons la bienvenue au programme. Et pour débuter, j'aimerais demander à Pasteur Jimmy de prier pour nous. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou vle di ou mèsi sensèman pou fason, pou jan ou konn fè l, e w ap kontinye fè l nan lavi chak grenn pitit ou, espesyalman ton sèvitè, Doktè Etienne, Doktè Louis Jean e fanmi ni. N ap mande w ke nan moman sa a, pandan nou pral prezante leson an, n ap mande w voye Sentespri w konble nou, e ke tout sa k pral di kapab sot dirèkteman de ou menm, e pou kapab edifye nou a sali etènèl. Beni zanmi nou yo atravè lemonn antye, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Vous suivez La Vérité Présente, une émission hebdomadaire qui vous diffuse les leçons de l'école du sabbat. Aujourd'hui, nous vous présentons la 11e leçon, intitulée Diffuser l'amour. Donc, une fois de plus, nous souhaitons la bienvenue. Selon le verset à réciter que nous trouvons dans Ésaïe chapitre 58, le verset 10, il est dit, si tu donnes ta propre subsistance à celui qui a faim, si tu rassasies l'âme indigente, ta lumière se lèvera sur l'obscurité et tes ténèbres seront comme le midi. Mes chers amis bien-aimés, chers téléspectateurs, chers collègues, yo rakonte listwa de yon chantre jwif avèk madanm ni ki t ape viv nan peyi Lincoln, nan Nebraska. E il fut un temps kote ke yo t ap resevwa des appels téléphoniques ki te trè menasan. E yo vin arive dekouvri ke apèl sa yo, yo te sòti lakay yon chèf de Ku Klux Klan, sètadi yon òganizasyon amerikèn, yon òganizasyon ekstremis. E piske yo konnen, yo arive dekouvri idantite moun sa ki t ap lanse apèl lan, donk yo te kapab denonse li fasilman a lapolis. Sepandan, listwa fè nou konnen ke yo chwazi pou ke yo pran yon lòt apwòch ki radikal. E sa ke yo fè lòske yo aprann ke moun sa ki t ape voye des appels ki te vrèman menasan a yo menm, yo vin remake ke se moun sa se yon enfim ke l ye. E sa ke yo gen pou yo fè, chant nan, chant jwif nan ak tout madanm ni, yo prepare yon dine. Prepare yon dine e yo ale lakay, yo chèche adrès lan, yo ale lakay jenòm sa, e jenòm nan te konplètman sezi, li te etone, paske li wè ke lanmou moun yo gen pou li malgre hèn ke li te gen pou yo menm. E koup lan, selon listwa, kontinye ap rann vizit a mesye sa. E nou wè ke jiskaske yo vin byen, yo gaye, yo gaye yon amitye, e konsa nou wè ke jenòm sa, si tèlman li byen avèk koup lan, li te menm vle konvèti pou l vin jwif tankou yo menm. Mentnan, Ezayi le pwofèt, li fè nou konnen, li di, jèn ke Bondye pran plezi nan yo, se jèn pou ke nou detache nou de la mechanste. Se jèn, se lòske nou detache tout sòt de mechanste lakay nou, lòske nou ranvwaye moun ke nou kenbe sou kè nou, moun ke nou fè enmi, moun ke nou ap kraze, moun ke nou santi ke nou pi wo pase yo. Se lòske nou retire tout bagay sa yo lakay nou, lòske nou pataje moso pen ke nou genyen avè moun ki pa genyen. Se lè sa, jèn sa yo, Bondye pran plezi. Donk, nou kapab wè paradoksalman, e koup sa, donk, li te sanse pataje yon jwa, yon festen, yon selebrasyon avèk moun ki te yon pèsekitè pou yo, moun ki te ap maltrete yo, e nou wè kijan ke yo ta rive gaye amitye e yo te kapab libere, libere moun sa ki te fè yo ditò, libere yo. Atravè semèn sa, nou kapab konprann egzakteman kisa sa vle di lòske yon moun li ap pratike le vrè jèn ke Ezayi li pale nan Ezayi chapitre 58. Vwala poukwa mwen ta va mande a pastè Wilfrid Louis Jean, kisa ke l kapab di nou plis sur la première partie ki pale achte gratuitement. Achte gratuitement. Lè m wè tit sa, mwen kontan. Paske si m ta yon moun ki di m vin achte san m pa peye gratuitement, m t ap kontan paske gen yon pakèt bagay mwen bezwen, m oblije travay di pou m sanble lajan pou m kapab achte yo. Men lè m wè tit la, li di achte gratuitement, mwen di waw, sa sa vle di? Alò pou nou eseye konprann sa, fò n al nan Ezayi 55. Nou konnen se liv Ezayi n ap etidye, vèsè premye, nou ta renmen li l pou frè nou yo, pou sè nou yo, pou yo kapab konprann sa k rele achte gratuitement, pou yo pa di pastè Wilfrid ki bay pou al achte yon kay, pou al achte yon machin, pou al achte tout sa ou gen bezwen achte, epitou pa gen pou ap peye, ann ale. E vèsè premye di, Vous tous qui avez soif, venez aux eaux. Même celui qui n'a pas d'argent, venez, achetez et mangez. Venez, achetez du vin et du lait, sans argent, sans rien payer. Bèl vèsè, pastè Etienne, pou moun preche anpil. Imajine ke frè m avèk sè m k ap tande nou, ami oditè, oditris k ap tande nou yo, telespektatè, imajine ke yon moun ta kanpe nan lari a avèk machin li plen manje, oswa yon moun ki gen restoran rele tout moun, vin achte! Menm si nou pa gen kòb, vin achte. Gen yon kontras la, vin achte, menm si w pa gen kòb. Sa sa Ezayi vle di? Ezayi, pou konprann tèks sa, fò w ale nan kontèks tèks la pou w konprann tèks la. Yo di yon tèks andeyò de kontèks li, li se yon pretèks. Donk, se sa k fè nan Labib fò w konpare tèks avèk tèks, pretèks avèk pretèks. Ezayi ap eksplike le pardon sans argent, sans rien payer. Se sa k fè vèsè a vin klè pou nou lè w tande li di sans argent, sans rien payer. Ezayi ap rele a pèp Bondye a ki te an kaptivite, ki gen pwoblèm, pou yo aksepte le pardon de Dieu gratuitement. Le mot acheter, frères et sœurs, nan tèks la li gen yon siyifikasyon, li souliye kèk choz de trè enpòtan pou nou. Bondye ofri a pèp Izrayèl, a pèp jwif la, e li ofri yo kèlke choz de trè enpòtan, de grann valè, sepandan, pou w kapab konble dezi yo, valè yo, malgre ou pa peye li se vi l, malgre ou pa peye l se san peye, se pa gen dajan, men Bondye li menm li peye yon gran pri pou sa. Le pardon ke Bondye ofri limanite, ebyen li peye avèk le sang de son fils Jésus-Christ, l'unique fils de Dieu. Sepandan pou mwen, pou ou menm, pou oditè, oditris yo, pou limanite, nou pa gen anyen ke nou dwe peye ladan li. E lapotre Pyè esplike sa nan 1 Pyè premye vèsè 18 a 19, li di nou menm ki kretyen, nou achte avèk le sang de Jésus, avèk yon gran pri, se pa ni avèk lajan, se pa ni avèk lò, men se avèk le sang de Jésus. Donk, le pèp jwif, li achte avèk le sang de Jésus, e nou menm, Lè w gade w pran Ezayi, kòm nou konnen liv Ezayi a se kankou yon liv menm jan avèk evanji ke li ye, evanjil yo ke li ye, li rezime sa ki nan Lansyen Testaman, le salut est gratuit. dans l'Ancien Testament. Et le salut toujours gratuit. De Genèse à Apocalypse, le salut est gratuit, frères et sœurs, sans rien payer. C'est le sang de Jésus ki peye. Se sa k fè Éphésiens 2 verset 8 di, le don de la grâce, pa vre? Le don de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur. I pa t janm genyen ni sou ansyèn alyans, ni sou nouvèl alyans, tankou anpil moun ap di, ou sou ansyèn alyans pou fè lèzèv pou kapab sove, sou la nouvèl alyans se pa lagras, non. Noye, lòske Bondye ap sove Noye, li di Noye trouve grâce aux yeux de l'Éternel. Donk, de Genèse à Apocalypse, nou sove par la grâce, par le moyen de la foi, c'est un don gratuit de Dieu, c'est le sang de Jésus ki vèse pou nou. Donk, puiske se konsa ke li ye, nou wè yo pale nou nan leson an tou, genyen de ewo ki yo toujou ap chèche lòt jan pou yo genyen le salut. Gen moun ki vin avèk enkarnasyon, mouri isi, lòske y ap retounen, y ap transfòme an kochon, an bèf, sa yo vle transfòme a. Sepandan, Jezi Kris ba nou le salut gratuit. Sa sa vle di, frè e sè, pou nou tèmine ak pati sa? Sa vle di nou gen salut gratuit, men nou gen dè choz pou nou abandone tou. Yes. Nou fè pak la a Letènèl, Bondye ba nou le sang, men puiske nou vin se yon nouvèl kreyati nou ye, donk tout sa k te nan vi nou vin chanje, nou vin kite peche, nou vin abandone sa n te fè a. Donk, ou peye yon pri pou le salut, men pa dajan, pa dò. Gen yon bagay ke m toujou di pèp nan, pa gen anyen ki gratuit. Donk ou menm ou pa peye pou li. Ou menm ou pa peye pou li. Nou pa peye anyen. Men Jezi, li peye yon gran pri. Li peye yon gran pri. Se sa ke Jezi ki peye dèt nou. Ok, li peye dèt nou. Donk, gon moun ki peye pri an. Donk, pou nou menm, li gratuit. Men Jezi, li peye pri an avèk vi li. Se sa ke m ta renmen, gon tèks ke w mansyone, m ta renmen li l pou zanmi oditè yo, se 1 Pyè, chapitre premye, 18 et 19, li di, sachant que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés, de la vaine manière de vivre que vous aviez hérité de vos pères, mais par le sang précieux de Christ, comme d'un agneau sans défaut et sans tache. Yes, se youn nan rezon k fè lè w konvèti, ou gen yon pri w peye. Jezi peye pri a pou lave peche w. Men pri sa ou gen pou peye a tou, paske se li pa gratuit vrèman, paske ou menm gen yon pakèt bagay pou w abandone. That's right. Yon pakèt movèz abitid, movè mès ke w genyen, sa w te konn fè, kote w te konn ale, fò w abandone yo. Ou imajine yon moun ki te manbo, li te oungan, li te vagabon, lòs konvèti, ou oblije kite tout bagay sa yo. Menm lòske w poko konn Jezikri, ou te konn ap fè yo, men lòske w vin konn Jezikri, ou pa fè yo ankò. Yes. Li osi senp ke jan w di l la e jan w esplike l la ke li koute yon moun yon pri. Èske se Dye? Li pa osi fasil, Dye ki se fè enkane nan li menm a nou pou sanble ak nou, sa vle di li koute Bondye yon bagay jis pou satisfè nou akoz de eta nou. Cela étant, e kòm m sot di talè a, nan tan n ap viv la, chak jou, a chak fwa ke nou peche, nou fè yon bagay ki mal, kòmsi nou resouflete Bondye ankò pa rapò a sa l fè pou nou, ke pou yon bagay ke l mouri, ke l pa merite. Ok, Pastè Jimmy, kòman nou kapab ale nan des pensées et des voix élevées, se pati lendi a k ap pousuiv avèk leson an, des pensées et des voix élevées. Sa w ka di nou de pati sa? Ebyen, se sa, se sa k fè tou, jan w sot di l la talè, achte gratuitement, e sa k fè nou pral wè nan leson kòman panse nou e panse Dye nou p ap janm ka rive konprann e tèm sa jan w esplike nan fason ke w prezante l la, paske l difisil pou yon moun vin achte san w pa gen kòb, san w pa gen anyen. So, Bondye, e pwofèt la, e sèvitè oblije fè kontinye moun de panse, e de panse e de vwa elve. E tèks ke m ta renmen li pou fasilite leson an, pati sa a, se Ezayi chapitre 55, les versets 1 à 13, 6 à 13, men je crois, men pèmèt mwen, m ap li sèlman vèsè 9, vèsè 8 à 9 sèlman, silvouplè. Li di ke, car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Yonn nan kesyon ke ki fè santral leson sa, pati sa, li di ke, daprè vèsè 8 a 9, ki di ke autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, e kisa sa sinifi an menm tan? Kòman nou kapab ale an se sans esplike sa? E lè m gade tèks la, sitou mwen vin konprann ke lòske nou gen amoni avèk Bondye, e avèk Bondye, amoni nou konplètman vin chanje an nati de Dye. E sa vin fè ke sa nou pa t panse ke nou ta kab wè, nou vin wè yo. Paske Bondye, li vin konble feblès nou, de la etan, li pèmèt nou ka wè bagay ke nou pa t janm konn wè. E de la etan tou moutre ke lè w ap gade anndan tèks la sitou, pandan m nan pati leson an, epi moutre de Ezayi 56 a 9, moutre kontèks ke bon, ki evoke pou wè panse elve. E lè w ap gade panse elve a, kesyon m te ka mande, ki distans e panse Dye a panse lèzòm? E lè w ap gade, e m byen kontan tèks la reponn, e se sirman ke e pral fè apwòch yo talè, moutre ke lè Bondye di, e nan tèks la di, otan, otan as far heaven is higher than the earth. Sa vle di ke nou menm ki beneath, Bondye higher than nou, ke nou p ap janm ka rive, ni panse Bondye rive kontwole nou, rive jwenn a nou menm, paske diferans ki genyen an, se ke nan fason nou wè bagay, se ke Bondye konnen prezan, li konnen finisman, li konn prezan, li konn kòmansman. Sa nou pa konn sa. E se sa ki pral gen yon gran diferans ki moutre menm mistè ke nou pa ka konnen yo, Bondye pèmèt ke lòske nou an amoni avèk Dye, ebyen Bondye vin moutre nou ke sa ke nou dwe konnen, epi e mete nou, e vi ke Bondye li odela de nou menm, li fè ke nou menm kapab vin konprann sa Bondye vle fè nou santi. E pa bliye ke Bondye pa aji menm jan nou aji. E de la etan nan tèks sa yo moutre tout mistè sa yo, antanke Dye kreyatè ki konprann, ki fè li menm linivè, e se yon bagay imaj, ineksplikab. Kòman lòm te kapab, e se sa ki kraze mesye syantis yo, e pou moutre w ke yo tèlman pa ka pèsevwa, konprann Dye sa, nan li menm ki kreye syèl la ak tè a, e ki kreye nou menm a limaj li, kòman ke nou, vwa nou te kapab odela de li menm. E pou fini avèk pati sa a, yon bagay ke m ta renmen aksantye, e kòm nou pale nan leson an, le terme de la rédemption, ki moutre nou sans apwofondi, ki moutre ke diferans ke lasyans pa ka konprann ke chan de rachte atravè limanite, se yon fason kapab wè kòman panse Bondye li depase nou, kòm ou sot di talè a, achte gratitman. Nan monn n ap viv la, pa gen anyen ke w fè, ou ap fè pou w pa peye. Dayè, menm jan gen yon panse ki di an Amerika, e yo di nothing is free in America. So, Bondye di nou ke lèzòm kapab free, men li menm gras li free pou nou menm. E sa m ta renmen, distans e distans ki gen antre Bondye avèk nou menm, se pa li revele. Revele revele a, se pa pou dekouraje nou, non, non. Men okontrè, se pou l fè nou plis chèche mwayen pou n chèche Bondye, pou n kapab toujou nan limite, nan linite, nan imilite, eskize, pou ke n kapab konprann nati Bondye nan son ansanm, ki kapab fè nou konprann ke sijè inepwizab, ki se ki fè enkanasyon de li menm atravè de lòm. Yes, yes. E youn nan bagay ki enteresan nan pati sa a, nou ka ajoute pati Dimi, e pastè Dimi, se paske e le plan du salut, menm lèzanj pa ka fin konprann li. Se yon mistè. Se yon mistè. Lòske ou pale de enkarnasyon Jezikri, a kòm Bondye pran la fòm imèn pou l desann vin enkarne, pou l soufri, pou l mouri pou limanite. Menm lèzanj, yo di se yon sijè ki inepwizab. Sa vle di mwen menm avè nou p ap janm fin konprann li, menm lèzanj p ap janm fin konprann li. Lèzanj ap gen yon ti, ap konprann, se lòske l wè lè rachete, lòske Jezi vini l sove, y ap konprann, waw! Papa, Granmèt la, moun ki fè nou an, ki pran fòm imèn pou l vin mouri sou yon kwa pou l sove lèzòm. Donk, se son dè sijè inepwizab lòske w pale de plan du salut, l'incarnation de Jésus, le Fils de Dieu, le Dieu même qui s'est incarné. Donk, menm lèzanj pa ka konprann sa. Pou nou, il y a des mystères. Lòske yo pale jan Bondye panse, jan bon elve, panse Bondye avè nou menm, se totalman diferan, enkonpreyansib. Ou tèlman byen pale, Doktè Etienne, eskize, m pa raple m non, men lè w di lèzanj pa ka konprann, gen yon chantè tout Ayisyen konnen, m kwè ke ki chante ke menm zanj pa janm konnen ki gran sa Bondye fè pou nou, se jis pou moutre ke grandè, grandè, eskize, grandè eksepsyonèl e manifik e redanmsyon sa ke Bondye ye fè pou nou menm. Se sa k fè, annatandan ke Kris retounen pou vin chèche nou. Donk, m pa kwè ke, jan ke m toujou di tout moun, menm lòske li bon pou ke w kapab fè sètèn rechèch, Paske ledikasyon, jan ke nou te wè, li pwogresiv. Li bon pou ke ou kapab konnen, ke ou kapab fouye. Sepandan, ann atandan ke Kris tounen vin chèche nou, m rete kwè ke se yon pèt de tan lòske yon kretyen ap chèche pou ke l kapab gen konesans sou sèten mistè. Pa egzanp, sa ke nou ap etidye an, le plan du salut. Paske se nan syèl lan. Nan syèl lan nou va gen tout letènite pou ke nou kapab konprann egzakteman kisa sa vle di lòske Kris te vin fè enkane li nan vant Mari. Paske gen anpil, anpil moun ki bay tèt yo pwoblèm e y ap chèche, y ap chèche repons, y ap chèche pou yo bay repons. Repons ke Bib nan pa bay, yo baze sou etid ke yo fè, ou dimwens pou ke yo montre, montre moun savwa yo, y ap chèche pou ke yo kapab bay yon repons. Gen sètèn kesyon ke moun poze w. Mwen menm se toutan, gen sètèn kesyon sèten frèzesè poze m, mwen di w, m regrèt sa, m pa gen repons lan. M pa gen. M pa kapab fè ka pou ke m ap chèche selon etid mwen, pou m ap pral chèche yon repons ba ou. Gen anpil bagay, se lòske nou avèk Jezikri nan syèl lan, nou va konprann sèten mistè. E leson madi a pale les amis du jeûne. Nou konnen nou pran plezi, moun jene maten, midi, swa, 40 jou, 25 jou, 35, gen tout kalite jèn. Pastè Etienne, sa w ka di n sou les amis du jeûne? Byen, kòm nou konnen mwen menm, mwen renmen priyè, mwen renmen priyè, tout tan m ap gen pwogram de priyè, tout kote, tout tan. Donk, les amis du jeûne. Donk, Ezayi, pwofèt lan, li eksplike nou byen, li eksplike nou ki jan de jèn ke Bondye pran plezi ladan. Mentnan, nan sistèm e jidayik nan, mentnan, e nou kapab konprann ke jèn ke pwofèt nan ap pale an, nan Ezayi 58, li fè referans au jour des expiations. Selon Lévitique, chapitre 16, le verset 29, li di, C'est ici pour vous une loi perpétuelle. Au septième mois, le 10e jour du mois, vous humilierez vos âmes. Vous ne ferez aucun ouvrage, ni l'indigène, ni l'étranger qui séjourne au milieu de vous. Vèsè 30 lan, si nou li l, Car en ce jour, on fera l'expiation pour vous, afin de vous purifier. Vous serez purifiés de tous vos péchés devant l'Éternel. Nou konnen jou ekspyasyon, Yom Kippur, nou konnen ki sa l ye, se on fwa pa ane. Ke sa fèt apre tout sèvis ki konn ap fèt nan sanktyè yo, nan tanp yo pou padon peche pèp nan. Mentnan, e pèp nan toujou jwenn padon avèk sakrifis ki fèt yo, byensi. Men, tout peche yo te sanse rete anndan tanp nan. Se sa k fè gen yon fwa pa ane, le souveren prèt, le souveren sakrifikatè, li ofri sèvis lan yon fwa pa ane, le jour des expiations, kote ke menm lòske moun yo te padone, wi, men tout peche yo te rete. Donk se nan jou sa a ke peche yo konplètman disparèt. Mentnan nan jou sa a, pèp nan, sou lòd e yo te resevwa depi avèk Moyiz, mentnan yo te gen pou devwa pou ke yo imilye yo. Imilye yo, absteni yo de sètèn choz, sètèn aktivite, e sa ki bèl lan, se ke jou ekspyasyon li tonbe nan jou saba. C'était un jour de sabbat. Mentnan, yo gen pou yo imilye yo, pou ke yo kapab absteni yo de sètèn choz. Se sa k fè Ezayi, li rakonte nou, li di nan jou jèn nan, se pa moman pou ke, nou pa bezwen vin fè ti figi nou fennen. Jodi a nou wè moun yo mare tèt yo an blan, yo, ti figi yo fennen, yo tèt yo atè, yo pa ka menm pile tè. Yo pa ka menm pile kote y ap pase a. Donk, Ezayi di ke se pa jan de jèn sa ke Bondye li pran plezi ladan. Sa vle di ke ami du jeûne, li pa yon pwoblèm pou ke yon moun renmen jene. Paske lè w jene, c'est une façon ke ou imilye w. Ou imilye w a Bondye. Ou rapwoche w pli prè de Dye. Talè m pral ba w ti kras nan abnegasyon ke w gen pou fè. Mentnan, nou kapab konprann ke jan ke nou di w, selon Ezayi chapitre 58 vèsè 3, donk se imilye w selon tèminoloji an ke nou jwenn nan Levitik ke m sot montre w. Donk, s'humilier renvoyait à différentes formes d'abnégation. Se sa ki jèn nan. Sa vle di, lòske w ap jene, il faut que ou absteni w. Gen bagay ke w renmen, bagay ke w renmen. Pa egzanp, ou renmen gade televizyon. Nan jou jèn nan, ou prive w de sa. Ou prive w de televizyon. Ou renmen manje manje ki gra, manje ki bèl, bon pla, deguste bon pla. Nan jou jèn nan, ou absteni w de sa. Ou kapab bwè dlo, ok? Se sa k fè gen moun ki jene, yo fè demi jèn, donk yo pa manje de maten jiska midi. C'est une abnégation ke yo fè. Nan sans ke w fè abnegasyon an, sa vle di ou montre Bondye ke ou vle fè yon sakrifis pou li. Ou vle imilye w devan Bondye. Le cas du jour des expiations, li eksplike nou lòd Bondye, élever la voix comme une trompette. Mentnan, yo pale de avan 10 jou, 10 jou avan jou d'expiation an, gen yon twonpèt ki sonnen. E twonpèt lan, lòske l jwe, m sonje lè m al ann Izrayèl, m sonje mwen wè jan de kòn de belye sa a, kote ke Jwif yo toujou itilize lè y ap fè rasanbleman. Lòske gen yon mesaj ke Jwif yo ap fè pase, mentnan yo toujou jwe kòn belye sa a. Li sonnen bèl, li bèl, ke yo rele chafa. Mentnan, nou wè ke 10 jou avan jou d'expiation an, e pwofèt nan, yo sonnen, e yo jwe kòn de belye a, ki sanse yon memoryal, ki sanse yon rapèl a jou sa ki pral vini an. E daprè sa ke nou wè, mentnan, nan aprè jibile, jibile ki sanse 50, 50, 50 jou, ok, mentnan, e sa fè jodi a ou wè moun ap fè jibile, ap fè jèn, yo pase 50 jou, jan w di pastè Wilfrid, 40 jou, 50 jou. Sepandan, sa ki enpòtan ke nou dwe retni nan leson sa, ok, pou ke m pa pale twòp, sa ki enpòtan, nan jèn nan, pou ke w ami du jeûne, ou bezwen konn pou ki rezon ke w ap jene. Ou bezwen konnen kisa ke w espere ke w jwenn nan jèn nan. Ou bezwen konnen kijan pou w aji pou ke Bondye aksepte jèn nan. Donk, jan ke m di w, pou ke Bondye aksepte jèn nan, ou bezwen pou ke w kapab fè sa Ezayi di nan Ezayi 58 ke nou te li. Nan Ezayi chapitre 58, si ke nou ba w ti kal ankò, Ezayi chapitre 58, 3, 3, 3 a 7, nou p ap li tout, men m ap tcheke l pou ou un peu. Nan Ezayi 58, à partir du verset 3, li di, Que nous sert de jeûner si tu ne le vois pas, de mortifier notre âme, et si tu n'y as point égard? Voici le jour de votre jeûne, vous vous livrez à vos penchants et vous traitez durement tous vos mercenaires. Voici, vous jeûnez pour disputer et vous querellez, pour frapper méchamment du poing, vous ne jeûnez pas comme le veut ce jour. Sa vle di nou dwe konn pou ki rezon ke nou ap jene e kòman ke nou dwe jene. Li trè enpòtan. Donk, lòske w ap mache nan 40 jou de priyè, 50 jou de priyè, tout kote, sa pa vle di ke Bondye aksepte priyè a. Sa pa vle di ke ou ranpli lè kondisyon pou ke Bondye aksepte priyè w lan. Vrè kondisyon pou ke Bondye aksepte priyè w, ou bezwen retire, detache de ou menm les chaînes de la méchanceté, ou bezwen ranvwaye lib les opprimés. Nou, jodi a nou pa gen moun ke nou pran an otaj. Sepandan nou gen anpil moun ke nou kenbe sou kè nou. Nou bezwen pou ke nou ranvwaye moun sa yo lib. Nou bezwen pou ke nou pataje pen nou avèk moun ki pa genyen. E lòske w fè sa, ou va jene jan ke Bondye vle ke w jene, ou va des amis du jeûne. E lòske ou li rès chapit lan, ke leson an pa detaye l, leson an, nou pa wè sa nan rès leson an. Lòske ou aji kòmsa, ou imilye w, ou fè abnegasyon, mentnan Bondye aksepte jèn sa a, ou gen yon pakèt benediksyon ke ou va jwi, paske ou se ami du jeûne e ou ranpli lè kondisyon pou ke ou kapab jene. Donk nou vle di zanmi telespektatè yo, kouri tout kote, al an Florid, al Kanada, a Ayiti yo pale de montay, al tout kote ke ou vle. Ale nan sèvis jèn, sa pa vle di ke Bondye li tande w, e ni li aksepte jèn nan, e ni ou fè jèn nan jan ke li mande pou ke ou kapab fè l. Lè sa ou ka panse ke ou ami du jeûne, men ou pa ami du jeûne, paske ou pa fè l jan ke Bondye mande w pou fè l. Waw, waw. Avan doktè Louis Jean antre, youn nan bagay ke mwen ta renmen, banm kite doktè Louis Jean pale, paske lè m pral antre m ap tou fè la kesyon a lòt pati a. Go ahead, go ahead, doktè Jean. Ok, bon, la, e youn nan bagay ke m remake nan tout sa doktè Etienne di de Matthieu 23 e osi Luc chapitre 18, spesyalman, lè w li nan le verset 12 ki di, je jeûne deux fois par semaine, je donne la dîme de tous mes revenus, e moutre ke la etan, sa vle di pa la ke nan kantite de jèn nan, jan w sot di a, m renmen ke se pa fè sa, se pa pou fè, pou fè wè, paske se la moun konprann gen jèn relijye, gen jèn espirityèl. Gen moun lè w fè jèn relijye pou fè wè, sa vle di yo bliye aspè tout deskripsyon w sot bay la, doktè Etienne, pa rapò pou yo debarase de tout sa ki pa bon, pou repanti yo. Men nan jèn espirityèl la, se Dye, pou glorifye Dye e an repanti de tout peche nou vin yon lòt moun. Pafwa, lè jèn nan fin fèt, moun nan rete menm moun li te ye a. E se sa k pwoblèm nan la, moun nan fè yon jèn relijye, men moun nan nan jèn chak jou poutan, li nan vi adiltè, li nan fi pran fi lòt moun, li fè sesi pandan se tan, li neglije aspè ke si Jezi vini kòmsi, vi ke w wè l al jene, moun sa ou di se yon moun ki pi prè Bondye ki tou sove. E de la ete sa k fè ke m santi m pouse pou m mande a pastè, a pastè Louis, doktè Louis Jean, yo pale non de. Frè, leson bèl, pati sa bèl. Jis avan, m vle li yon tèks pou zanmi telespektatè yo. M pa t vle al twò long. Sepandan, leson sa si tèlman bèl, paske se sa ke n ap viv jodi an. Moun nan jèn toupatou. So, m vle li sa, m vle li sa. Nan Ezayi chapitre premye. Ok? Ezayi chapitre premye, li anpil, men m ap li vèsè 15 lan. Li di, Quand vous étendez vos mains, je détourne de vous mes yeux. Quand vous multipliez les prières, je n'écoute pas. Vos mains sont pleines de sang. Levez-vous, purifiez-vous, ôtez de devant mes yeux la méchanceté de vos actions, cessez de faire le mal. M kanpe la. Li trè enpòtan. Cela veut dire, mache nan jèn tout kote, mache nan sèvis priyè tout kote, sa pa mean anyen si ke ou pa ranpli kondisyon sa yo. Paske Bondye pa tande anpil priyè k ap fèt. Ou tèlman vrè, jan w di a, leson tèlman bèl, m pa vle tèlman rete fò m pran Doktè Louis Jean, e li di sa nan Aje ke vwasi jèn ke mwen se pratik la mizèrikòd. E nan Jak premye, li di sa tou, se anvwaye lèzòfelen, pratik ase espirityèl. Pastè Doktè Louis Jean, yo pale le jeûne de discorde. Kisa sa vle di, ki kontinye avèk sa Doktè Etienne t ap di a, kòman ou ka esplike nou pou nou de kontinite avèk sa menm nan sans sa a, e elabore pou nou plis. Alò, m te fè yon ti silans paske pati sa, se rezime tout sa n ap di. Tout sa n ap fè, Pastè Etienne sot fè a, se yon kontinite, se yon rezime. Le jeûne de discorde. Kisa yon discorde ye? Ba m eseye esplike zanmi nou yo, frè nou yo. Èske nou pa janm tande yon moun k ap ale legliz la di, mezanmi m pral chante pou la glwa de Dye menm si m pa gen bèl vwa. Epi l kòmanse chante, li pran tenò, li pran soprano, li pran alto, li pran bariton, li pran tout vwa. Oswa w janm tande yon gwoup k ap chante, ou tande soprano a moute, tenò a desann, dezakò nèt nan mizik la, ou tande zòrèy ou ap kòmsi, ooh, kisa moun sa ap chante konsa? Se egzakteman sa k pale nan leson an, de le jeûne de discorde. Gen yon fason pou jene, gen yon fason pou pa jene. Tande, Bondye pa aksepte nenpòt bagay. Bondye pa aksepte nenpòt bagay. Pastè Etienne di w pakèt bagay, but m pa pral retounen sou twonpèt la, paske lòske twonpèt la sone, le pèp Izrayèl, le pèp jwif konnen ke se ki jou jou sa ye, se jou dè ekspyasyon, pou yo imilye yo devan wa, yo rekonèt la lwayote, kalite, sa nou rele atribi de Dye. Mentnan, lè w li nan Ezayi 58, vèsè 6 a 12, li reponn ak kesyon yo te poze pastè Etyèn nan a midi jèn. Pou Bondye pran plezi nan jèn, li di, Voici le jeûne auquel je prends plaisir. Bondye reponn pèp la menm wi. Bondye pa jwe. Li di, men ki jèn mwen pran plezi nan vèsè 6. Détache les chaînes de la méchanceté. Dénoue les liens de la servitude. Renvoie libres les opprimés et que l'on rompe toute espèce de joug. Partage ton pain. Al li jiska vèsè 12. Jiska vèsè 14, lè w rive nan vèsè 14 la, li di, alò, lè l fin bay tout deskripsyon kòman moun ka jene, nan vèsè 14 li di, alors, tu mettras ton plaisir en l'Éternel, et je te ferai monter sur les hauteurs du pays. Je te ferai jouir de l'héritage de Jacob ton père, car la bouche de l'Éternel a parlé. Mentnan, frè m avèk sè m, anndan legliz gen moun relijye. Pifò moun k anndan legliz se relijye. Pifò moun Ozetazini ou mande se kretyen, yo di, oh yeah, m relijye. Sa relijye vle di? Gen kretyen, gen relijye. Anpil moun k ap fè jèn, se relijye. Oh, lè rityèl relijye, nou konnen yo byen. N al legliz bonè lè samdi maten. Mèkredi swa nou pap pèdi li. Fè ekòl di saba nou pap pèdi sa yo pa vre? E ouvè saba a lè nou pap pèdi sa. Fèmen saba a lè nou pap fèmen sa. Peye dim a ofrann nou nou pap pèdi sa. Sepandan gen moun bò lakay nou ki pa byen avè nou nou pa janm byen avè yo. Yes. Moun bò lakay nou kap mouri san manje. Nou gen manje anndan lakay nou nou pa janm ba yo. Gen moun ki bezwen yon woulib petèt ou kapab fè li. Gade Jezikri. Jezikri te trè relijye. Li te fè sa mesye yo te mande a avèk sètitid, avèk vrèman tout sa l te dwe fè yo. Sepandan, se pa sa yo te pale de Jezi. Lòske apot yo ap pale de Jezi, yo plis pale de aksyon Jezi. Fè tout bagay relijye, tout rityèl relijye yo, yo poko siyifi anyen si ke m pa fè aksyon Jezikri yo. Jezi Kris bay moun manje. Jezi Kris resisite moun ki mouri. Lòske w gen pwoblèm ou vin kot Jezi, li gen yon pawòl de konsolasyon, yon pawòl de rekonfò. Lòske ou yo pote ba moun Jezi Kris, moun ki peche yo kenbe nan adiltè, olye Jezi Kris kondane yo, kisa l fè? Li padone yo. Se nan sa egzanp nou pou nou jene se Jezi Kris. Lòske nou konnen nou kretyen, Kretyen otantik, nou pa relijye, se lòske nou sèvi pitit Bondye yo. Se lòske yon moun nan pwoblèm, nou vole o sekou moun nan. Nou pa sere kòb la nan pòch nou, nou konnen moun sa pèdi kay li, nou konnen moun sa pa ka manje, epi nou sere tout afè nou, epi moun nan vin lakay nou, nou chita sou chodyè manje a, epi nou di moun nan vin di nou grangou, li di nou pral priye pou li. Fè espè sa Jezi di fè, pa vre? Apre sa wal priye. Se jèn sa yo Bondye pran plèzi. Konprann? Ou padone. Nou pa ka gen moun nan kè nou nan vin ap di nap jene. Gen moun ki pastè Etienne kounye a, ki nan liy X, yo nan liy Y, yo kite liy lakay yo, yo kite pastè lakay yo, yo kite legliz pastè, yo sou tout liy ki genyen. Yo pa byen avèk pyès moun legliz. Yo legliz la, yo gon ti pwoblèm legliz la, kou yon dirijan pale avè yo, yo kouri al yon lòt legliz. Yo nan kont avè moun sa, y al yon lòt legliz. Y ap tann Jezi Kris vini, y ap mache jene. Bondye di m pa pran plèzi nan jèn. Yes, sir. Epi tou, jan w di l la tèlman klè tou ke, e sa ki bèl la, ou konn pafwa, antre parantèz, moun nan ap fè yon vi ki deplèzi, legliz ta va pran sanksyon kont li, li p ap gen pwoblèm pou l al batize nan yon lòt legliz. Pou l ka elve oubyen sa ke l fè a, pou l ka sètifye, jistifye ke sa l fè a pa gen pwoblèm. E tèks mwen te li talè a ki te nan Miche chapitre 6 vèsè 8 ki di ke ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde et que tu marches humblement avec ton Dieu. E de la etant, si ke jan sot di la, m kwè ke m pa menm bezwen repete. Bon, paske sa w di a li klè ke Doktè Etienne. Byen, se sa k fè nou bezwen pou ke nou kapab sispann, pou ke nou kapab de legalis. Ok? E sa k fè anpil fwa jèn nou yo, yo abandone legliz paske yo jwenn an nou menm de ipokrit. De ipokrit. N ape anseye yo pou ke yo kapab renmen pwochen yo, Anseye yo pou ke yo kapab renmen Bondye, epi yo wè jan ke nou ap viv, yo wè ke nou ap priye, lè n ap priye avèk jèn yo, nou kenbe yo fè tout jounen an, nou kenbe yo, se tan ou konnen se priyè ki long yo, culte de famille, lè y ap fè culte de famille, yo kenbe, sa ke anpil jèn yo vin dekouraje. Donk, se pa kenbe moun nan long nan priyè, kenbe timoun yo long nan priyè, se pa sa k ap fè yo konnen vrèman ke yo dwe pou ke yo mache avèk Bondye, se konpòtman paran yo, konpòtman nou, jan ke yo wè ke nou trete pwochen nou, trete frè nou avèk sè nou nan legliz nan. Se sa k ap rete nan sèvo timoun nan. Men lòske nou ape, nou dè legalis, n ap fè kil di maten, kil di midi, kil di swa, nou kenbe yo pou inèdtan, chante sèt chan, sèt som, epi konpòtman w, donk yo wè ke sa w ap di an li konplètman diferan. Sa fè yo vin konsidere w kòm dè ipokrit, yo jis retire kò yo dan lèv. Pastè Etienne, e nou se pastè, men an reyalite lòske w ap gade legliz yo, timoun yo pa ka ret legliz yo vre, fò nou di verite a. Yes. Paske youn nan bagay, paske youn nan bagay pou timoun yo ret legliz la, se paran yo. Nou totalman, nou totalman bay movèz edikasyon a timoun yo. Nou anndan legliz la nou divize, nou pa byen avèk pastè a, nou pa byen avèk ansyen an, moun pa ka di nou anyen, nou pa kwè nan sa, nou pa kwè nan dis, nou pa, nou di sa nou pa kwè nan anyen. Epi timoun nan tande n ap pale konsa, timoun nan nan machin nan tande n ap pale sè a mal, li lakay la, sè a rele nou, nou di pa okipe l nou pa pran telefòn nan nou pale, aprè n ap vin se kretyen. Li wè se yon pakèt ipokrit nou ye. Yeah, ipokrit, yes. Bon, Pastè Jimmy, kounye a la nou fin pale de moun yo, de jwif yo, en tan pou nou. That's right. En tan pou nou, sa w ka di nou, en tan pou nou. Bon, mwen, bon, se vre, se vre, tout leson an en mo, se, nou jwenn leson, men m santi ke otè a vle moutre nou pa rapò a tout sa ke nou sot wè la, espesyalman nan chapit 58 la, moutre nou ke Bondye ekspoze de bagay, the emptiness of religion rituel e pratik nan tan Ezayi a, ki moutre ke fas oubyen jèn e saba e pou nou obsève le sabbat. Ekspresyon sa a, ou kapab remake not doing, pa fè sa, oubyen don't eat that, oubyen pa travay. Se jis pou m di ke un tan pou nou, e ou kapab wè li di poukisa Ezayi diskite saba a nan tèks sa, poukisa? E ou wè lyen ki fèt la de jou ekspyatwa a e ki te konn tonbe souvan nan jou saba a, e de bagay sa yo mache ansanm. E se la m pral rive ke de nos jours, ke anpil moun lè yo pale de saba, yo panse ke, paske vi ke saba sa te konn souvanman tonbe nan yon jou saba, yo di se saba sa k aboli, ki se grètman, pèfètman gwo diferans, paske se vre, yo genyen menm kalite, menm kontni mesaj, men fonksyon yo diferan. Yo pa gen menm fonksyon. E se sa k fè ke m vin konprann ke, e non sèlman m kwè leson sa a li pou nou menm, men li pou anpil lòt moun ki pa ko advantis, ki gen yon seri de filozofi diferan de pa rapò a le saba ke Bondye li pale, kòman nou menm nou dwe obsève l. E de la etan, nou moutre ke saba ebdomadè a se yon bagay ki tèlman enpòtan. Pastè Etienne te di l, Doktè Etienne te di l, ke jou ekspyatwa souvan, li tonbe nan jou saba kote pèp la reyini pou repanti, yon jou Yom Kippour a. E moutre nou ke aspè sa a, mwen m rete kwè se yon aspè ke pou Bondye moutre valè saba an en mo. Men sepandan, menm manyè sa a ke Ezayi moutre l nan kontèks sa a, ke li di ke m ta renmen li tèks sa a ki klè, ki klè, li di ke, I love this text. E se yon tèks ke m kwè anpil moun repete. Li di ke, si tu retiens ton pied pendant le sabbat, pour ne pas faire ta volonté en mon saint jour, et si tu fais du sabbat tes délices, pour sanctifier l'Éternel en le glorifiant, et si tu l'honores en ne suivant point tes voies, et en te livrant pas à tes penchants et à tes vains discours, alors, vèsè 14 ba nou rezilta kòm repons, kòm solisyon, alors, eh bien, tu mettras ton plaisir en l'Éternel, c'est alors, epi l ap fè w monte, et tu feras monter sur les hauteurs du pays, et je te ferai jouir de l'héritage de Jacob ton père, car la bouche de l'Éternel a parlé. E anndan leson sa a, gen anpil nan nou ki de saba relijye e de saba espirityèl. Sa pou m rejwenn avèk ou, Doktè Louis Jean, kòmsi nou obsève saba, se paske nou fè l pou relijye, nou pa espirityèl vre. Nou fè l pou moun wè. Epi anpil nan nou, nou travay ladan l, nou fè sesi ladan l, nou fè anpil bagay ki kont sa Bondye mande, paske li di leson di, se yon bagay li ye pou nou. Men si l pou nou, li pou Bondye dabò, Bondye ban mwen l, objektif la se glorifye Bondye, rekonèt kiyès Bondye ye, m pa ka fè sa m vle ladan l. E de la etan, e m dwe konprann valè aspè ke Ezayi trete ladann nan pou l moutre ke diferans bonte sosyal saba a e ki fè yon lyen tèm nan ki moutre nou ke nou dwe pran sa an konsiderasyon. L'abnégation de la volonté et de la bonté sociale et du sabbat tel qu'il est décrit dans Isaïe 58. Moutre nou ke mwen menm a ou menm ke nan jodi a ke n ap viv la, e nan tan ke n ap viv la, si vous voulez, ki trè rekòmande, ki trè aksantye sou jou ke n ap obsève, a savwa le sabbat ki pa saba seremonyèl ke te konn ap pale, ki te gen de ekspirasyon kote peche respire, men sepandan, se saba sa a, se saba ki fè santi a nou menm ke Dye kòm etan le kreyatè, ke nou menm nou dwe l respè, e si nou respè nou dwe veye sou nou pou nou pa fè de vè panchan diskou, pou nou pa gade match foutbòl, pou nou pa fè sesi, pou nou pa fè baskèt, pou nou pa fè anyen nan saba, lè sa n ap onore Bondye, n ap swiv. Men m etranje ki nan pòt kay nou p ap di ke li pa bon mwayen pou yo pa obsève le saba. Bon, e pati sa gen 3 mo pou frè nou yo kenbe. L'abnégation, la bonté sociale et le sabbat. Yes, sir. Si nou kapab, kretyen ka fè 3 bagay sa yo, nou tounen imitatè de Dieu. Amen. N ap vin sen. Abnégation, ce sont des sacrifices que Bondye fè. Bondye renmen lemonn. Li voye Jezi vin mouri pou lemonn. E nou menm, èske nou fè abnégation? Èske y a des choses nan vi nou, nou abandone, nou sakrifye yo pou nou vin jwenn Jezi? La bonté sociale. Si w anndan legliz, se sèl tèt ou wè, ou pa wè lòt moun, moun ki an difikilte ou pa wè yo. Lòske w di yon moun di yon bagay, ou ba l repons lan nan bouch li menm kote a. Mwen m pa jwe ak moun non mwen menm. M pa nèg ki nan rans ak moun. E le sabbat de l'Eternel ki raple nou, Bondye antanke kreyatè, nou obsève l byen. Si nou fè 3 bagay sa yo, l'abnégation, la bonté sociale et le sabbat, ebyen n ap imite Bondye, n ap sanble a Bondye, n ap vin sen. Donk, rezime pati sa a, frè m avèk sè mwen, mwen menm avè ou, fò nou pa egosantrik, fò nou ka fè de sakrifis, fò nou kapab wè lòt moun yo, e fò nou kapab konnen notre Dieu, c'est le Dieu du sabbat. Gen yon bagay ki trè enpòtan nan pati sa a, se ke otè nan li sanse fè yon paralèl, etabli yon paralèl antre le jeûne ki t ap fèt nan jou saba a, jou d'ekspiyasyon an, avèk le sabbat hebdomadaire. Mentnan, nan jou ekspiyasyon an, se te la libération. Un jour de libération. Un jour de délivrance. Yon jou kote ke byenfèt a moun yo. Ok? Paske yo libere du péché konplètman. Mentnan, nan saba ebdomadè nan, gen anpil moun ki panse ke se jis, depi ke pou yo obsève saba, se jis al legliz. Al legliz, patisipe a sèvis, epi se tou. Mentnan, Jezikri, li vin, Jwif yo te gen pwoblèm nan, paske Jwif yo konnen, paske se sa, paske Jwif yo nan jou saba ebdomadè, on parle du sabbat hebdomadaire maintenant. Paske le sabbat, ki te jou d'expiation, te fè pati du système lévitique ou système cérémoniel. Ok? Maintenant, on parle du sabbat hebdomadaire. Jwif yo, yo te toujou gen menm tandans lan. Se sa ke jiska prezan, yo pa pral, yo p ap mach, yo p ap pran machin pou y al legliz, pou y al nan sinagòg nan. Paske se yon travay ke li ye. Tankou ou konnen lè yo mache a pye, mache a pye pou yon travay. Donk, nou bezwen pou ke nou kapab konnen Jezikri, li te vin eklèsi li, klarifye l pou pèp nan, kote ke li di, li pèmi pou ke nou fè byen le jour du sabbat. Se sa k fè dezyèm sa pastè Wilfried mansyone an, la bonté sociale. Nan jou saba, il faut ke w fè èv. Il faut ke w fè èv sosyal si ke w vle. Se sa k fè lòske nan Marc chapitre 3, si ke m li sèlman le verset 5, a pati Marc chapitre 3, 1 a 5, men pa, m ap li sèlman chapitre 4 nan, kote ke lòske t ap poze Jezikri kesyon, lè Jezikri geri, ta pral fè gerizon an, Jezikri di yo, Est-il permis, est-il permis le jour du sabbat de faire du bien ou de faire du mal, de sauver une personne ou de la tuer? Epi yo tout yo fè silans. Paske yo konnen, si ke yo gen yon moun, yon pwòp moun lakay yo, donk yo konnen ke yo p ap kite l mouri. Donk, pou ki rezon ke yo leve kont Jezi? Paske li fè yon gerizon nan jou saba a. Donk, il est permis de faire le bien le jour du sabbat. Nan jou saba a, pou gen yon zanmi w, yon manm fanmi ki malad, ki an danje, se nòmal pou ke ou kapab mennen l nan emèjennsi. Medsen an, yo ba w yon medikaman, se nòmal pou al nan yon famasi pou egzekite l. Il est permis de faire le bien le jour du sabbat. Manje an, ou vle manje, manje an frèt, li pa fè w anyen, ou ka manje l si w vle. Men lòske ou manje manje an frèt, li fè w malad, il est permis de faire le bien, ou kapab ouvè fou pou chofe manje an. Donk, sa trè enpòtan, un temps pour nous. Donk, nou bezwen pou ke nou kapab mete konsèy sa yo an pratik, aplike sa ke Jezikri te ban nou kòm egzanp. Il est permis de faire le bien le jour du sabbat. E jis avan ke w konkli, m ta renmen di ke nou kapab relijye, nou kapab kretyen. Yes, sir. Donk, m panse un temps pour nous, y ap pale avèk nou menm dirijan, advantis, pastè, nou menm ki legliz la, leson yo se pou nou yo ye, le pli souvan nou di, a se pou jwif yo. Jwif yo pase deja, y ap pale pou manm legliz yo. Nou tout se manm legliz nou ye. Nou relijye, fò nou swit, fò nou chanje an relijye pou n vin kretyen. Yes. Sispann fè rityèl anndan legliz la lè nou pral jene. Pa met figi nou fennen. Se pa sa, nou pa met, nou mèt kontan. Se lajwa menm pou jene. Yes. Tout moun ou konnen w gen pwoblèm yo. Tout sitiyasyon ke w ye, tout peche nou konnen yo. Ann wè si n a abandone. E yonn nan fason pou tèmine, pou avan w fè konkli, Doktè Etienne, e nan abnegasyon nou sot di la, nou evite pòte, nan sans ke nou evite pote fado nou nan saba. Poukisa m di sa? Paske saba se yon jou de jwa, se yon jou de fèt, se yon jou de liberasyon, se yon jou de rekonèt, se yon jou de rechajman, si m ka di l konsa, ke, se sans sispann vin nan saba avèk yon kòmsi mantalite travay ou still nan tèt ou, e san ou pa obsève saba vre. Sa saba li kòmanse yon pwosesis de kòmansman semèn nan. E Jezi di klèman nan leson an, li di Jezi a moutre, m ap li jan l ye a, Jezi a moutre ke des actes de bonté conviennent parfaitement du sabbat. E l kontinye di ke la vérité observation du sabbat apporte, sa Doktè Louis Jean sot di, apporte la joie. Et tout comme le fait d'aider les autres. Bien. Mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, ou t ap tande La Vérité Présente ki t ape difize a ou menm la onzyèm leson, ki te gen pou tit Diffuser l'amour. Se te yon bèl leson. Wòl La Vérité Présente, se pou ke nou kapab montre w kijan ou kapab fè aplikasyon a leson yo. Se paske se nenpòt moun ka li, ka li leson yo. Men nou bezwen pou ke nou aprann, pou ke nou fè aplikasyon a yo menm. E se sa ke nou deside, La Vérité Présente deside pou ke nou kapab fè des applications, montre w kijan ke w kapab aplike leson yo nan vi w. Nou di w mèsi paske ou t ap swiv leson an. Se te yon bèl leson. Diffuser l'amour. Kote ke nou wè anpil bagay avèk ou, kote ke nou te pale w nan premyè pati an, achte gratuitement. E le pastè Wilfrid, li te montre nou kisa sa vle di, achte gratuitement. Jezi a tou peye pou nou. Li tou peye, nou pa gen anyen pou nou peye pou le salut. Le salut nous est gratuit. Sepandan, nou wè ke nan mitan, nan mitan èv nou, fonksyònman nou antanke kretyen, nou gen kèlke choz pou ke nou fè. Nou gen sèten sakrifis pou ke nou fè. Nou gen sèten choz pou ke nou mete, pou nou gen sèten kondisyon ke nou dwe pou ke nou kapab koube a yo menm. Donk, pou ke nou kapab vrèman erite le salut. Men le salut nous est gratuit, paske Jezikri, li te peye l avèk vi li. Nou te pale w des pensées des voix élevées. Kote ke nou pa kapab konprann sa k ap sa k ap pase lakay Bondye. Paske Bondye gen de panse ki elve, nou pa kapab konnen egzakteman. Se gen anpil bagay se son de mistè ke yo ye. Nou te wè kote ke nou pa bezwen pèdi tan nou pou ke nou ape fouye, ape espekile, pou ke nou ap bay chèche pou nou bay yon moun yon repons pou ke w santi w satisfè, oswa pou moun nan satisfè. Paske gen sètèn choz, se sèlman lòske wa va al nan syèl nan wa va konprann. Nou te pale w les amis du jeûne, kote ke pou ke ou kapab patisipe au vrai jeûne, mentnan il faut ke w imilye w devan le Seigneur. Il faut ke w detache de ou menm les chaînes de la méchanceté. Il faut ke w ranvwaye lib les opprimés, pataje pen w a moun ki pa genyen. E nou te wè le jeûne de discorde. Pastè Wilfrid te eksplike nou kisa yon diskòd ye. Lòske chak bagay fon bò, se pa gen amoni, lòske gen divizyon, lòske nou pa renmen frè nou, nou pa renmen sè nou, ou pa ka ap mache nan jèn, epi pou ke ou gen moun sou kè w, ou gen moun ke w pa vle wè, ou gen yon ti pwoblèm legliz lan, epi ou kouri w al nan yon lòt legliz, ou pa ka wè figi pastè. Se tankou w konnen nan lòt kote w ale an, donk Bondye ap aksepte sa ke w al fè an. Donk, nou te pale de jeûne de discorde. E anfen, nou te pale un temps pour nous, kote ke nou te chita sou li, nou te fè aplikasyon. Nou te montre w kote ke tout prensip sa yo, ebyen, yo te adrese a Jwif yo, paske Ezayi t ap pale a moun nan tan pa l lan, men jodi an, se a nou menm ke Bondye ap pale. Se nou menm nou bezwen pou ke nou aplike prensip sa yo lakay nou, pou ke nou konnen kijan n ap jene, kijan nou ap adore Bondye, kijan n ap prezante devan Bondye. L'amour est la clé. Cela veut dire, si ke w pa gen lanmou, donk tout sa ke w ap fè yo, se show off w ap bay. Ou sanse de legalis. Nou te montre w kote ke nan jou saba a, nou gen anpil legalis nan legliz advantis. Piske yo obsève saba, yo panse ke se tou. Donk, ou bezwen pou ke w aprann pou fè du bien, pratike les œuvres sociales le jour du sabbat, aprann pou fè byen. E lòske w fè sa, donk sèvis priyè w yo, sèvis jèn ou yo, yo va gen valè devan Bondye, Bondye va aksepte yo. Byen, mes chers amis auditeurs, kòm nou toujou di w, leson yo bèl, nou p ap ka di w tout bagay. Si ke w toujou gen kesyon pou nou, kòmantè, ou kapab toujou voye kòmantè w yo. Ou ka ekri nou nan etienneministry@gmail.com. Ou kapab vizite website nan etienneministry.org. E kòm nou toujou di w, tout kòmantè w yo enpòtan. Nou li tout, mwen scan yo, mwen li yo chak jou, e nou aprann de yo menm. Si ke w voye yon konsèy ban nou, nou egzamine l, nou aprann de li menm. E si ke gen yon bagay pou ke nou chanje, ou dimwens pou ke nou kapab rele w ou ekri w, nou ap fè li. Donk, nou mande w pou ke w kapab kontinye voye kòmantè w yo. E pa bliye, si ke w renmen laverite prezant, kontinye klike aime, kontinye abòne. E nou voye yon gwo kout chapo bay piblik nan. Si ke nou gade, mes collègues, nou a 900 e fraksyon. Cela veut dire gen anpil moun ki ap abòne a La Vérité Présente. E n ap mande zanmi oditè yo kontinye abòne, kontinye enskri. Afin ke ou kapab toujou jwenn leson yo vin jwenn ou nan bwat ou dirèk. E pa bliye ke legliz yo toujou an konfinman. Donk, si ke ou ta vle swiv Pastè Wilfrid, ou kapab swiv li sou Facebook chak wikenn, chak samdi. Epi ou ka swiv li chak jou nan yon bèl emisyon ke li mete sou pye depi kèlke semèn, Be a Blessing. N ap mande w pou ke ou kapab swiv Pastè Wilfrid chak jou. E ou gen, si ou vle swiv Pastè Jimmy, ou kapab swiv li osi sou Facebook, sou YouTube. E sèvitè, ou kapab swiv mwen chak wikenn sou Facebook, sou YouTube, epi chak jou, chak swa, du dimanche au vendredi, de 11 heures à minuit. Emisyon an, L'heure de la délivrance. Zanmi m, chak vandredi swa, si ke w vle wè ki mèvèy Bondye fè pou pèp li, branche, vandredi swa, ou va wè koze. Donk, nou kontan ke La Vérité Présente mete anpil bèl pwogram pou nou e nou di w mèsi. Nou di w mèsi paske w toujou fidèl a La Vérité Présente. Pou ke nou kapab tèmine, n ap mande a pastè Jimmy, pou ke l, pastè Wilfrid, pou ke l kapab priye pou nou. Nou di w mèsi Senyè pou prezantasyon leson sa. Nou mande w kapab beni chak moun ki pral tande e nou menm tou ki pral tande. Pèmèt ke nou kapab fè pwovizyon pou sali etènèl nou, fè nou pase yon trè bòn semèn. O non de Jezi nou priye w. Amèn. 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 Ou t ap tande La Vérité Présente dans la diffusion de la onzième leçon de l'école du sabbat, ki te gen pou tit Diffuser l'amour. Se te yon bèl leson. Donk, nou swete ke tout zanmi oditè nou yo k ap tande nou kapab mete an pratik e ke ou kapab vrèman pratike le vrai jeûne. Nou di w mèsi paske w te alekout e n ap ba w randevou a la semèn pwochèn pou yon pwogram parèy. Se te o studio, sèvitè w Pastè Jean Michel Etienne ki t ap sèvi w. Pastè Jimmy Jean Baptiste. E Louis Jean Wilfrid. E n ap di w orevwa e a la semèn pwochèn. Bon saba. Bon saba.